Bebe, kòman w ye cheri? Ou te manke m baby, m anfòm. Ou te manke m anpil tou. M konn sa. E, m vin la souvan, m wè yon mesye nan kay la. Sa l ye? Ah, ok, yon kouzen m. Yon kouzen m bebe. Ou pa menm bezwen mande m sa cheri. Kouzen w? Yeah baby. Bon, ou konnen m jalou. Men baby, m konnen w ap vin la chak jou. M pa t ap ka mennen yon nèg la. Wi. Di w vin wè m toutan. Hi. Baby. M anndan an, wi. Ok. M te pran yon ti reta deyò a jodi a, m t ap pale ak kèk zanmi m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Se kiyès mesye sa ye? Ah, e de kouzen m nan m t ap pale w talè a. M wè ou wè l ou ezite, Non, sa w konnen, m tèlman kòmsi m pa panse se la kote m panse omwen l t ap frape. Mwen ka di yon moun maledve, yon nèg kan toujou wè m frape. Men kanmenm e kouzen w li ye, m panse ou pa t bezwen ezite pou sa. Non, m sote, m panse petèt se kèk lòt vwazinaj ou pa. Bon, dakò. M asepte avè w. Men m wè w ezite poutèt sa. Non, pa enkyete w cheri. M di w m sote. Dakò. Sa w vle fè? Mwen pa konnen. M ap vini. Talè. Bon m al di kouzen yon bagay. Enben ok, dakò. Ok? Dakò. Ok. Cheri, kès ki, e pa m wè w deyò a yon moun? Ki moun sa m vin wè la? Kouzen mwen. Ah, mwen wè l kòmanse ta. Wè sa w kite l vini. Li pa pral lwen? Li pa pral twò lwen non. Ah. Enben e pa fòt mwen non m pran reta nan lari m jodi. Tout bagay ok. Enben fin pale avè l non m ap tann ou, tande. Dakò bebe. Ale nan. Pa rete non. Ok, salye kouzen w nan mwen. Paske m pa t konn si se kouzen w. Dakò. Ay. Bon, cheri, kòm m wè w fin pale ak kouzen w, e ou konnen m fè lè ta, fòk m ale pou m al travay bonè. Ya baby, li ta vrèman ou konnen w pral travay. Sèlman piga kout. Ah baby, ou pa kwè nan mwen? M kwè nan ou cheri, m konnen. Men sa w fè konsa? M konn lè moun nan renmen. M konn sa. M jalou. M konnen w jalou. M jalou tou babe. Ok, m ap rele w demen si Dye vle. Ok baby. M ap gentan rele w avan w rive la. Pou m konn si w antre lakay ou. Dakò cheri. Dakò cheri. Bon m al mete w nan pòt la? Dakò. Dakò baby. M pa rive pi lwen non baby. Dakò cheri. Dakò baby. Ok. M sezi.